w te ban m jou fèt mwen. Met pafen prefere w sou mwen, pou mwen ka pase jounen m avè w nan mind mwen. Alors, c'est yon mòso du groupe Kreyòl La, se Mwen Poko Jwenn Li, sou album Émotion, hein. Men se ou ki te di m sa, se ou ki te di m sa, ke lavi ap ban m yon lòt. Men m poko janm jwenn moun sa, eh, eh. Mwen poko janm jwenn moun sa, eh, eh. M pa konn si lavi a chanje sa, men an atandan se poko sa. Mwen poko janm jwenn moun sa, eh, eh. Mwen poko janm jwenn moun sa, eh, eh. Pa konn si lavi a ban m chans sa, poko jwenn yon moun m renmen konsa. Mwen poko jwenn li. Pou m dòmi fò m gad foto w bò tèt mwen. Vlope ak zòrye w nan bra m, pou m ka santi lodè w kite sou dra mwen. Si m ta di w kijan sa deranje mwen, lè mwen wè pou m fè kòmsi, men m pa imajine yon lòt. Sérénade du samedi soir. Men se ou ki te di m sa, se ou ki te di m sa, ke lavi ap ban m yon lòt. Men m poko janm jwenn moun sa. Poko, poko, poko. Mwen poko janm jwenn moun sa. Mwen poko janm jwenn moun sa. Pa konn si lavi a chanje sa, men an atandan se poko sa. Mwen poko janm jwenn moun sa. Mwen poko, mwen poko, mwen poko janm jwenn moun sa. Pi gwo pwogram mizik dyaspora avèk MJ. Mwen jwenn moun renmen m poutan, men cheri e pa menm non. Debòde bò se, debòde bò. Bon, aswè a la, s on plezi pou nou gen Ti Djo, Ti Djo Zeni Kreyòl La nan emisyon Sérénade du samedi soir. E ke m panse se pou la premyè fwa ke n ap genyen Ti Djo Zeni nan emisyon Serenad la. Donk, nou p ap kenbe l twòp twòp, n a pral vin avèk Ti Djo rapidman pou nou di Ti Djo bonswa, byenvni nan Sérénade du samedi soir. Ti Djo, bonswa. Bonswa, bonswa. Jodi a samdi, e n ap, se lè serenad la. E nou panse ke nou byen rantre ladann. Nou byen rantre ladann avèk anpil emosyon. Donk, bonswa tout moun, bonswa tout oditwa la. Epi mwen disponib e dispoze pou tout kesyon. Se sa. Ebyen, Ti Djo, mwen konnen ke sa fè lontan ke, bon, anfèt, kesyon kowona ap bay pwoblèm. Ann Ayiti, byen ke y ap di ke pa tèlman genyen twòp pwoblèm de sa, e gen anpil gwoup miziko ki fè sware. Kòman nou ye? Kòman djaz la fonksyone pandan peryòd sa a? Bon, se pa ke li pa bay pwoblèm. Kowona ap bay pwoblèm nan lemond. Gen anpil ka ann Ayiti. Men ann mete tou senpleman ke nou pa gen otan de to de mòtalite ann Ayiti. E nou konn anpil moun ki genyen l, men pèsonèlman m konn anpil zanmi ki genyen l, m gen anpil manm nan fanmi m ki genyen l. E genyen ki te pase de move moman anba kowona a. Men monchè, m gen enpresyon estrikti Ayiti a, e s on lòt bagay. Paske Ayiti se yon peyi ki avèk yon tanperati cho, e nou ekspoze o solèy bokou plis ke lòt peyi. Petèt ke gen moun ki di tou ke sistèm nou, sistèm iminitè nou tèlman ap travay anpil tou avèk nivo mikwòb, salte, eksetera, ke nou wè nou menm, ke petèt blan li menm pa wè. Petèt ke sa rann nou fò. Monchè, nou met tout ipotèz sa yo de kote, men n ap senpleman di ke pa chans, nou pa gen otan de to de mòtalite ke lòt peyi gen. Se sa. Men kowona a toujou la, kowona a toujou ap frape. Mentnan, kijan nou fonksyone menm? Nou fonksyone e avèk anpil prekosyon, men m ka di w ke prekosyon an nou bokou plis pran l o nivo de lari a, o nivo de sekirite a ke pou kowona. Waw! Paske m pa wè yon moun gen mas. M pa wè yon moun gen mas, m pa wè moun ap, kòmsi m ta di w pran konsiyn, lave men, kore moun, bagay sa yo, m pa wè sa ditou. Tout moun ap fonksyone nòmalman kòmsi de rien n'était, epi bon, that's it, yo pran kowona, yo pran kowona, yo fè tretman, yo fè tretman, epi fini. Kijan afich kreyòl la ye nan moman sa yo? Èske kreyòl la fè dè sòti? Kòman sa ye? Definitivman, definitivman. Nou gen anpil sòti ke nou fè, men ke nou pa ekspoze sou entènèt la, paske ou konnen, bon, kriz politik, eksetera, m pa panse ke se bon moman pou nou makèt anyen. Men nou fè plizyè sòti, nou fè plizyè sòti depi lè albòm nan sòti la a, an desanm. E nou gen plizyè pwovens ke nou fè, nou toujou afiche nòmalman chak wikenn, nou kòrèk. O nivo de pwogramasyon, sa kòrèk. Men o nivo de peyi, m ka di, ça ne va pas. M konprann, m konprann. O nivo de ensekirite nan peyi a, nivo politik, eksetera, bagay sa yo, yo anpeche vreman pou moun ta fonksyone a 100 pou 100 jan w ka fè l. Anpil fwa, gen de kote ke nou oblije ale yon jou alavans ou 2 jou alavans, pa mezi de prekosyon. Gen kote nou pa t sipoze ret dòmi, nou ret dòmi. Epi nou nan fè lè pou n antre lakay nou, eksetera. Bon, ou konnen. Donk, nou oblije adapte nou avèk peyi a. Se sa. Donk, aprè m konnen ke w te fin lage 2 single sa yo, M pou kò m, Se domaj, e enkli avèk emosyon an. Donk, pou ou, ou panse se yon siksè ke albòm sa te pou ou? Bon, mwen pa ka. M pa ka di ke albòm nan se yon siksè piske l fèk sòti. Moun pa konn fè siksè avèk yon albòm e a 2 mwa ke l sòti. Men l ap byen mache. Gen bòn repons, gen bòn repons, wi, of course, gen bòn repons. Nou gen mizik peyi m nan ki pran devan. Se domaj la byen si te sòti an premye depi nan epòk konfinman an. Mentnan lè albòm nan sòti nou lage peyi m nan. Peyi m nan m ka di w se slogan lari a li ye kounye an. E peyi m nan se just yo tout kote m pase moun ap di m mwen dwe yo pou m peye yo eksetera. Li tounen yon slogan paske peyi m nan se yon mo ki an mouvman nan lari a. Ou konprann? Donk mizik sa a fasil pou moun retni. Apre sa nou gen mizik Rutshelle la k ap vini, nou gen Fè l dous pou mwen. Anfen, se ofirammezi ke moun y ap dekouvri yon pakèt mizik sou albòm nan ki bèl. Epi travay la ap kontinye menn. L ap kontinye. Aprè kanaval la kounye an, nou pral met vitès pwomosyonèl la deyò pou ke nou aksantye, si w vle, sou de mizik e byen detèmine. Men li yon ti jan slow tou avèk, m ta ka di w, m ap di w sa klèman, li yon ti jan slow tou avèk sitiyasyon peyi a. Avèk moun peyi a menn, moun yo pa vreman, ou pa ka vreman fè sa w gen pou w fè a avèk, sitou avèk jan peyi a prale. Men repons lan, repons yo, li otomatik. Sa vle di ke djaz ap woule, nòmalman, mizik radyo ap mande, ap bay mizik yo, moun yo ap fè n konpliman pou albòm nan. Se sa. E, I mean, everything is fine. Sof ke, tankou jan m di w la, peyi a, mood peyi a poko gen fèt vreman, poko gen gwo fèt. Gen afich adwat agoch, men pa gen fèt vreman. Wi, n konprann sa. Pou moun yo dekouvri albòm nan, pou moun yo pou wè imaj moun yo k ap chante mizik yo, eksetera. Se sa. Donk sa se yon travay ki pral pran ti tan. Bon, an palan de kanaval, on dirè ke m konnen kreyòl la se youn nan tenò kanaval nan kanaval ann Ayiti. Men on dirè ke n ap wè lis lan k soti ke kreyòl la pa nan lis la. Èske kreyòl la patisipe nan kanaval ane sa? Bon, si m pa nan lis la, se ke mwen pa Pòdepè, byen antandi. Bon, si w pa Pòdepè ou kèlke pa dotr. M ap eseye gade pou m ap eseye gade pou m wè dan kèl mezi ke nou ka sòti Jakmèl lakay nou, nan vil pa nou, nan vil pa nou. Men, pou konsènan mwen menm, tenò, eksetera, pou m di w, kanaval rete kanaval. E byen lontan ke kanaval la, se pa nou menm ki kontwole l. Sa vle di ke se Leta ki bay li, se Leta ki di ki kote l ap voye ki moun. Donk sa vle di ke pandan ke gen kanaval nasyonal Pòdepè, gen kanaval Okay, gen kanaval Jakmèl, gen kanaval Senmak, gen kanaval, gen lòt kote k ap òganize kanaval. Donk se sa, bagay sa yo pa depann de ou, se pa ou k chwazi kote ou vle ale. Ok, ok. Ou konprann? Donk, mwen pa Pòdepè, m pa Pòdepè, se pa la fin du monde, se pa yon bagay kòmsi ki rive tankou m ta di w, kòmsi se yon kout foud oubyen se yon kout tonè, yon bagay konsa. Alò, jan moun yo ap gade a, wi, wi, se sa. Kanaval ap ret kanaval, kanaval ap toujou fèt a kèlkeswa ou san kèlkeswa djaz la. Pa gen pèsòn moun. Donk, se pou nou menm, pou nou menm, se pas la fin du monde. Sa vle di ke kanaval se yon gwo festivite, se yon festivite kiltirèl k ap kontinye menm lè m pa la, menm lè T-Vice pa la, menm lè Djakout pa la, menm lè kèlkeswa lòt djaz ki pa la, ap toujou gen kanaval paske ap toujou gen lòt gwoup, ap toujou gen lòt atis. So, pou nou menm, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Dayè, yo gen dwa jije, pa egzanp, ke gen yon kantite de gwoup ki pa ka al Pòdepè. Vil la gen dwa pa pare pou l pran yon kantite de djaz. Donk, si y ap fè yon seleksyon, yo gen dwa seleksyone, sa ka rive ke m pa ladan l, menm jan sa te ka rive ke T-Vice li te ka pa la, menm jan sa rive ke Roody Boy pa la, eksetera. Men mwen pa pran l pou, m pa pran l pou yon dram, m pa pran l pou yon dram. Men, il suffit tou ke mwen menm tou, m ta renmen ale, m ta renmen patisipe nan kanaval, men a la mezi ke kondisyon yo reyini pou sa tou. Èske w konprann? Wi, m konprann. Sa vle di ke depi kondisyon yo reyini, m t ap twò kontan al nan kanaval, m ap twò kontan patisipe nan kanaval. Alò, Djo. Men si kondisyon yo pa reyini, se yon lòt bagay. Wi, se sa. Ti Djo, mwen menm, ou konnen, fanatik yo ap toujou pale jan de pawòl sa yo, nan sans ke si yo wè ke Djakout Pòdepè, yo wè T-Vice Pòdepè, yo wè Micky Pòdepè, donk y ap di, a, Djo ta sipoze la tou. Nou konprann? Donk se nan. Non, se nòmal, se nòmal. Yeah, so. Li nòmal. Li nòmal ke moun yo poze tèt yo kesyon, men li nòmal tou pou yo konprann ke se pa chak ane ke yo oblije chwazi menm gwoup yo k pou al yon kote. Ok. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, se pa la fin du monde. Se pa la fin du monde. Se sa. Fòk ou bay yon lòt. Se pa kreyòl la, l ap yon lòt djaz. Se sa. Donk, èske w konprann sa m ap di w la? Fòk at least, at least nou pa ka gen menm gwoup yo tou chak ane. Okontrè, si yo t ap fè yon kanaval vreman, tankou m ta di w avèk yon konkou, eksetera, mwen si e sèten ke nou pa t ap gen menm djaz yo menm kote yo chak ane. Chak ane, se sa. Donk. Mwen pa gen pwoblèm a sa ditou. Sa vle di ke mwen pa Pòdepè, m ap Jakmèl, epi fini, man. Kòmsi pa gen pwoblèm. Menm jan sa te ka rive ke mwen Pòdepè, epi yon lòt djaz Jakmèl. Jakmèl. Ann pale, pa egzanp, jodi an se 6, demen se 7, ou ta sipoze nan kanaval nasyonal Jakmèl. Donk, se si tout fwa ke ou patisipe nan kanaval Jakmèl demen 7 lan, sa vle di ke pou kanaval 3 jou gra yo, ou kapab toujou Jakmèl. Bon, mwen menm se plan m sa, paske mwen gen egzakteman, sa fè egzakteman 3 zan depi m pa sòti nan vil mwen, nan peyi m. Alò ke se yon bagay ke m fè chak ane. Chak ane mwen toujou soti Jakmèl. Sa vle di ke menm si se pou kanaval nasyonal la nou toujou fè yon jan nou soti. Mentnan menm si 3 jou yo nou pral Pòtoprens oubyen nou pral kèlkeswa kote kanaval la ye a n ale men mwen toujou soti Jakmèl. Mentnan sa fè 3 zan ke m pa soti Jakmèl, mwen te vle sa. Mwen vle sa e m ap goumen pou sa. M ap goumen pou sa jiska la dènyè minit pou m soti nan vil mwen. Ok. Ou konprann? Pou kanaval vil mwen. Ou konprann? Paske se vil natal mwen. Jisteman. Se la m fèt, se la m sòti. E se youn nan kote ki ofri kanaval vreman nan peyi a. Ah, Sètadi ke lè w gade kanaval Jakmèl la, kanaval nasyonal Jakmèl la, tout moun wè diferans lan. Sa vle di ke Byen si. Se yon moun poko viv kanaval sa, mwen envite yo al viv li Jakmèl. E mwen panse ke mwen toujou fon jan pou m rehose kanaval sa, antanke atis vil la. Pa gen manti. Pa gen manti. Ki soti nan vil la, donk, si m pa kapab, m p ap kapab, men m ap fè tout efò m pou nou soti Jakmèl. Ban m mande w sa, sa di ke sa li menm menm, e m konnen ke ou se yon nèg ki laj, ou kapab ban m repons sa. Ann pale de mizisyen a mizisyen, ki rapò ke w genyen avèk Michel? Èske rapò yo toujou bon avèk Michel Martelly? Oh, men sètènman, men. Michel se yon mizisyen. Donk sa vle di ke e se yon mizisyen ke mwen menm mwen respekte, se yon moun mwen te konn ap gade lè m te piti. Ok. Se pa okenn rapò, sa vle di ke m pa gen okenn rapò, e okontrè m pa gen okenn lòt rapò avèk Michel ke mizik. Sa vle di ke nou pa gen rapò politik, nou pa konn pale politik lè nou wè, nou pa konn pale, tankou m ta di w, lòt bagay lè nou wè. Se toujou mizik pou nou pale. Amikalman, rapò yo trè byen. Nòmalman, monchè, nou bay mizisyen a mizisyen, nòmalman, sa vle di ke se nèg, si m kwaze l la, pa egzanp, m ka kwaze l la, li pral jwe, oubyen nou desann nan menm otèl, bèl blag mare, bay, eksetera, ou konprann, youn anmède lòt, bay, eksetera. Yo, bèl bagay, pa gen pwoblèm ditou, pa gen pwoblèm ditou nan rapò mizisyen a mizisyen, ditou. Se sa. Ok. Donk, pandan ke n ap pale la, pa gen okenn mizisyen ki kite gwoup lan? Non, negatif, jiska prezan. Kreyòl la, depi, Kreyòl la se youn nan djaz m ta ka di ki pi stab nan HMI la, nan pwen sa. Ok. E sa rive nou vreman ke gon goudougoudou ki pase anndan djaz la, se te lè Toto te malad la, ke TNC bloke te kite, eksetera. E sa nou te konprann li tou, piske sa se te yon desizyon familyal ke l te ye pou lè MRC, donk menm m p ap ka anpeche sa fèt. Men kreyòl la pa repite kòm yon djaz ke tout lasent jounen moun prale, moun ap kite, moun ap tounen ladan l. Ou konprann? Nou se yon djaz ki ekstrèmeman stab e nou eseye fè yon jan tou pou ke nou pwone stabilite a anndan djaz la. Donk, ekip mwen toujou la okonplè e se ekip la ki reyalize bèl albòm sa a. Donk, ban m mande w sa pou fanatik yo. M konnen ke Ti Joe se yon mizisyen, se yon chantè, men se yon aktè tou. E men gen lontan wi la ke moun yo pa jwenn anyen nan fim, sitou nan fim ayisyen yo. Èske gen yon bagay ki gen pou vini antanke fim ke w ap jwe ladan l? Enben bon, enben ane dènyè wi nou fè brakaj an seri. Se peyi a wi ki bwè l. Ane dènyè nou fè brakaj an seri, fim Valéry Numa, se yon ekstrèmeman bèl fim ke m jwe avèk Rigolo, eksetera. Wi, m wè fim sa deja. Men la sèl choz, Exactement, men la seule chose c'est que peyi a bwè l, sètadi ke sitiyasyon politik la fè moun yo pa fokis sou brakaj an seri. Se vre. Okontrè, m ap envite moun yo al gade brakaj an seri. Ok, ok, se byen. Donk, e pou lòt pwojè ki pwojè ke nou gen apre kanaval? Paske m konnen kanaval la se li ki preokipe tout bagay kounya. Donk apre kanaval, kisa kreyòl la gen kòm pwojè? Bon, pwojè ke nou genyen la, se aksantye sou pwomosyon albòm nan, e ki pral, k ap kontinye, se pwomosyon albòm nan. Nou gen nouvo videyoklip k ap sòti, yn fwa ke kanaval la fini, se videyo mizik la avèk Rutshelle Guillaume nan, ki pare deja, e ke n ap mete deyò aprè kanaval la. Epi answit, nou gen reyalizasyon e kèlke konsè piblik ke nou pral fè ki ap pote non albòm nan, yon fason pou nou vann albòm nan ankò plis. Donk mwen panse ke se sa, se pwomosyon albòm nan ke nou pral entansifye aprè peryòd kanavalès la e aprè peryòd politik rèd sa a. Wi. Ou konprann, piske nou gon, jodi samdi, demen 7 fevriye a nou. Nou konnen se yon dat pou tout Ayisyen ap fè jouda sou li. So. Tèt chaje. Kòman w wè l, kòman w wè l ou menm, antanke atis, kòman w wè l? Monchè, politik nan peyi a pa di m anyen, menn. Ok. M p ap ba w manti. Politik nan peyi sa a, se ri m ri l. Se ri m ri l, poukisa? Paske, yo, se pa anyen serye k ap regle vre menn. Sa di ke pa gen tout moun se enterè pa yo y ap defann. Pa gen okenn enterè la a ki pou peyi. Tout moun ap defann pòs pa yo, y ap defann pòch pa yo, y ap defann pòs pa yo, y ap defann bagay pa yo. Mwen menm pito m regle afè pa m, men mizisyen m ye menn, pito m regle afè pa m. Men la sèl choz m ap di nèg yo se ke yon jou, jan atitid tou lè 2 nèg yo, sa vle di tou lè 2 kan yo. Wi. Se sa k ap fè ke moun pèdi konfyans nan yo, ke moun pa pran yo pou anyen, ke moun pa ba yo enpòtans. Sa vle di ke 1 sè 4 maten, y ap enève moun papa, pèp la ap leve nan bouda l, l ap fann tout moun wi. 1 sè 4 maten. W ap fè m ri. Yo, non, men se vre brother. Tande, m fè pati de yon jenerasyon, depi 86 m ap leve la, peyi sa pa janm bon. Ou mèt di sa fò. Nou voye Divalye ale, nou fè yon nouvèl konstitisyon. Men konstitisyon sa a ke nou voye Divalye ale a, bon nou echwe a tout, li menm a tout moun ki te fè l yo. Nou pa janm pwodui yon bon klas politik. Nou pa janm pwodui yon bon klas boujwazi. Nou pa janm pwodui anyen nan peyi a. Tout echwe. Sa di ke tout bagay ap mal mache nan peyi a. Lè nou fini piye, nou piye, nou piye, nou piye, nou piye, mesye. Nou wè bagay la pa itil anyen. Nou wè pa gen anyen ankò. Men, mesye, gon kote k rive, bay vag. Omwen moun a fè nou konfyans lè sa a. Bay vag, met tèt nou ansanm, bay vag. Men, bay lòt moun ki kapab fè l. Fè l. Oubyen bay vag, mesye. Bay, oubyen met tèt nou ansanm pou nou wè si nou ta fè moun fè nou konfyans kounye a, paske nou pèdi konfyans tout moun. Èske w konprann sa m ap di la? Donk, sa vle di ke sa, se de bagay, se de bagay, menm se konsa m wè l. Sa vle di ke si yon moun di m 7 fevriye, sa m wè, si prezidan ale, e, oke, bon, oke, dakò. Bon, prezidan ale, sa k pral vini? Kiyès? Ki moun? Ki moun fè, ki ka pral fè kisa? Sa se la grande question. Ok, dakò. Kounye a, bon, prezidan an rete. Prezidan an rete. Sa l ka fè? Sa l ka fè? A kiyès li pral fè l la? Point d'interrogation, frè m. Point d'interrogation. Enben, vwala. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, sa vle di ke dè de kote le mal est infini. Infini, se sa. Dè de kote le mal. Pwoblèm nan e nan nou li ye. Sa vle di, toutotan nou menm nou pa pran rezolisyon. Paske m p ap ba nou manti. Sendomeng te konsa wi. Sendomeng pa gen 17 an ou 18 an la a, Sendomeng te konsa wi. Nèg yo met tèt yo ansanm, ni opozisyon ni pouvwa, nèg yo met tèt nou ansanm epi nèg yo soti avèk yon bagay ki rele la volonté du peuple, la volonté du peuple. Nèg yo ekri yon pwojè ansanm epi men ni wi menn. La volonté du peuple epi men Sendomeng aprè 20 tan, men ni. Sendomeng ap mache la a nòmalman an vwa de devlòpman nòmal. L ap mache sou wout pou l an vwa pou l yon peyi an vwa de devlòpman. Wi, bon anfèt nou L ap mache pou l kite peyi sou devlope a. Nou atè a, nou atè a. Men nou menm, men nou menm mesye, nou tèlman ap touye youn lòt, nou rayi youn lòt, youn, nou pap fè anyen youn pou n antrede youn a lòt. Se sa sèlman nou pwode, nou pa pwone anyen lòt, antre nan politik vin rich. So, si w mande m jan m wè 7 fevriye a, men m ba ou l jan m wè l la. Monchè, mèsi anpil pou opinyon w. E m konn sa, e Ti Djo, monchè, ou pap sere dlo nan bouch ou pou pale. M ap di w byen ke platfòm nou pou nou, e nenpòt lè e ou vle monte sou li, Radio Puissance Inter ap byen kontan resevwa w, e Djo monchè. Donk, se te yon plezi pou m fè ti pale sa avè w. Avan ke m voye w ale, m panse ou ka gen yon ti mo pou fanatik yo k ap tande w la atravè lemond, frè m. Bon, enben, rapidman m ap di moun yo ke albòm kreyòl la, ki se, ki rele Emosyon, disponib tout kote. Sèl jan nou ka sipòte kreyòl la, se, e sipòte mizik ayisyèn nan, se konsome. Al tande albòm nan, stream ni oubyen achte l. E nou gen dwa abone tou sou paj kreyòl la pou nou rete an kontak a djaz la, pou nou wè live yo, pou nou wè tout sa k ap fèt kòm enfòmasyon sou paj YouTube Kreyòl la ki se Kreyòl la Official, Kreyòl la Official, m byen di KREYOLLA Official O 2 F I C I A L. Donk, nou ka abone nou epi rete an kontak avèk djaz la pou nou konn tout dènye aktivite yo e tout sa k ap fèt. M ap envite moun yo tande bèl albòm nan paske nou fè yon bèl travay pou yo. Nou vreman ekri de bèl mizik pou yo, gen bèl konpozisyon, bèl aranjman. Donk n ap envite moun yo tande mizik sa yo epi konsome. Dakò, donk bon karnaval ankò e Ti Djo epi na repale yon lòt fwa ankò. Mèsi anpil. Rèd rèd baz. Mèsi anpil frè mwen. Dakò, babay.